Kounye a, la grande question, èske jou yo, semèn yo, mwa yo, ane a fè travay pa l? Of course, li fè djòb pa l la. Djòb pa l la, se avanse jodi a pou demen n ka gen yon lòt ane. Sèke li fè l. Kounye a, ou menm si w still chita, si w still kanpe, si w still kouche nan kabann ou, ou panse kòmsi se yon ane k ap pote reyisit ou, dezole mon frè. Paske, ban m tou pwofite lanse pinga sa ba yon seri de moun, sitou sila yo ki sou kontak mwen k ap gade videyo sa. But m swete pèsòn moun pa voye tip de videyo sa yo pou mwen. Coach Karim, nou gen yon seri de moun ki pran plezi yo nan fèt fen dane, kòmsi ane 2024 te pase pou yo te swete ane 2025 byenveni, kòmsi ou wè moun nan pran yon seri de ti emoji, yon seri de videyo k ap kouri dèyè ane 2025, epi l ap di byenveni, byenveni 2025. Kounye a li pral fè, li pase tout ane a, li pa reyisi, li pa fè anyen. But ane sa ankò, li pral fè menm bagay la, li pral kouri dèyè 2025 pou l swete 2026 byenveni. Kounye a, èske se ane a ki pwoblèm ou? Èske se pa ou k pwoblèm tèt ou? Pwoblèm ou se travay pou chanje kondisyon vi w ap viv la. But m panse ke w vle l ou pa, ke w travay ou pa, ane a l ap still fè travay pa l la. Sa m swete chak moun gen nan tèt yo, lè yon ane pwale, li fè djòb pa l la. Yon ane ap vini, ane k ap vini an fè djòb pa l la. Ou menm si w vle reyisi, se djòb pa w la pou fè, se kabann ou pou kite, se chèz ou chita a pou kite jis mache.